Medya nan peyi Kenya gentan pran kredi a. Èske nou wè sa k pase la? Èske nou te konnen medya nan peyi Kenya gentan di ke fòs kenyan nan deplwaye an Ayiti, yo rekipere pi gwo sant ospitalye peyi a? Se yon peyi difisil wi papa. Èske nou wè sa k gentan rive la? Yè nou sonje gwo demonstrasyon ki fèt, e pandan m t ap bay enfòmasyon sa a, gen yon bagay ke m te di. Mwen te di ke lè lapolis, gade la a, debake lopital jeneral. Yè, nèg yo di yo repran kontwòl lopital jeneral. Se sa enfòmasyon an di. E n ka konstate sou imaj yo la, jan lapolis te an bandisyon. Rameau Normil, chèf polis ayisyen an, misye deklare avan yè, yo repran kontwòl lopital jeneral. Imaj n ap gade la, se te yè. Nou sonje ke n te pale sou sa, n te ba w enfòmasyon an. Se jis pou n ka kòmsi fè swit avèk sa n t ap pale a. Lapolis debake e n ka konstate kantite polisye ki deplwaye, zam alamen. M te di nou, se rezon fondamantal gen tout nèg sa yo ki la, se paske gen anpil chèf ki atè a. Konseye prezidan, Louis Gérald Gilles, chèf polis, Rameau Normil, etsetera, e plis Garry Conille, premye minis. Kidonk se nòmal gen anpil polisye ki deplwaye. Men, deplwaye nan lopital lan, al fon cho pou montre ke wi, lopital lan, dayè, Conille fè pwomès, lopital la pral rekonstwi, etsetera. Pa gen pwoblèm. Men, aprè nou fini, èske polisye sa yo genyen ladan yo ki rete lopital la? Non. Yo tout ale. Yo tout ale. Imedyatman yo fin fè cho a, laprès pale de sa, etsetera, enben, pa gen polisye ki rete lopital la ankò. Men kòm nou menm, nou pa ka kouri vin di pa gen lopital, fò n al gade. Eben, jodi a n desann al gade. Lè nou rive atè a la, kout bal fè mikalaw e se bandi k t ap tire bal. Pa gon grenn polisye nou jwenn nan lopital la. Men baryè a atè a la. Men baryè atè a. Ou vin gade avè m sou ekran. Men baryè lopital la atè a la wi. M te di sa epi gon nèg ki di m te èske se vre sa w di a? M di a bon m pa moun fou. M pa moun fou. M pa ka ekri yon pawòl konsa w panse e pa vre. Ou konprann? Men baryè, men baryè prensipal lan la. Men la atè a. E se pa, m pa bezwen fè n tande son, men tout imaj n ap gade la, kout bal nan tout kwen an la fè mikalaw, kout bal agoch, kout bal adwat, gade mi yo pou wè, tout se twou bal ki ladan yo la, atè a la, bon, e bon, ki teyat nou fè teyat, gade, gade pou wè, gade kout bal, kout, nèg yo sakrifye lopital la kout bal. Kounye a poze kesyon. E omili sa, se ben sa w wè m di w la, a bon, m pa pale men m ba w imaj monchè. M ba w son, m ba w imaj, bon sa w vle ankò. A pa imaj yo la, sa w ap gade la, lopital la w wè nèg yo t al fè demonstrasyon ladan l etsetera, Garry Conille di w, yo pran, repran lopital, repran kontwòl. Mantò, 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 mantò. Maten an, bandi yo pa anndan lopital lan. Paske yo pa konn sa k ap pare pou yo, yo pa anndan. Men toutotou de lopital la, bandi gen kontwòl li. Toutotou de lopital la, bon gade yon imaj ki di pa rantre ak zam. Nan lopital la, nèg yo kraze tout sa yo ka kraze. Nèg yo sakrifye lopital. Bon, ok, ann lojik. Men pou kriminèl Wyclef pral di li pral fè medyasyon. Wyclef pa ka bon moun monchè. Ou pa ka kòmsi, èske Wyclef, ou menm, w ap viv nan gwo peyi, ou gen swen de sante, etsetera, ou gen kat asirans, tout fanmi w ap byen mennen. Men lopital pèp la wi Wyclef. Gade pou wè. Bon ok, kisa yon lopital genyen ak nèg yo pou yo sakrifye l ak kout bal konsa? Poze kesyon menm kòm sitwayen. Ou menm ki t ap sipòte Viv Ansanm, ou menm k ap ankouraje kraze brize, ou menm ki t ap di kraze, kraze, n a rekonstwi. Gade pou wè. Kisa sa di w kòm sitwayen, si w se sitwayen? Reflechi. On lopital jeneral. Sa vle di se kote yo pran swen malad. Ok. Ki enterè nèg yo genyen pou yo tire tout kout bal sa yo sou lopital la? Ah, sa dekouraje moun papa. Bagay yo rèd, bagay yo tris anpil. Eben lasosyete, lè n sòti lopital jeneral, nou rive nan anviwon Bèlè. Eben jodi a la, lasosyete, kout bal fè mikalaw. nan zòn Bèlè an, e se pa ti bal wòwòt, paske lapolis te deside mete pye l atè pou afwonte nèg yo. Bon, m pa bezwen antre nan detay, men jisteman, kout bal ki t ap tire tout pandan jounen an sou Bèlè, se lapolis ki te mete pye l atè. Toutfwa, m t ap pale a yon zanmi, yon responsab menm, m t ap di sa, m si ke lapolis li konn kòman pou l opere. Lapolis genyen mòd operatwa li, e dayè l gen fòmasyon pou sa, mwen m pa ka di yon chèf, yon sòlda, yon militè, yon polisye kòman pou l aji. Sa sèlman m ka di, pafwa nèg yo gaspiye bal san bezwen, yo pa janm atake vrè sib lan. Souvan genyen malere, malerèz ki an aktivite ki viktim. Men vrè sib la yo pa janm rive ladan l. Men jodi a l te parèt un peu kontrè, paske jis moman n ap pale la, kout bal kontinye ap tire e lapolis deside pou yo ta demantle gang sa ki sou Bèlè k ap bay anpil pwoblèm. Èske l fasil, èske l posib? Wi l posib si gen volonte, men sa ka pran ti tan. E youn nan bagay pou lapolis fè, si vrèman l bezwen demantle gang sa ki sou Bèlè a, kote kempès, dede, kèk koko ap bay anpil pwoblèm, premye bagay pou l fè, fòk yo aranje yo, komisarya de Pòtoprens, les forces armées d'Haïti.